Antouka, e anvan nou di w mèsi, men e genyen, nou konnen e bills B 396 la, li trè enpòtan pou NIAN, li trè enpòtan pou la kominote ayisyèn nan dyaspora. E nou gen yon senatè ki kapab ede nou. E kisa NIAN ap fè pou kapab enfliyanse senatè Schumer li menm pou l kapab pote pwojè sa a, e pwojè de lwa sa a, pou nou kapab fini? Premyèman, m ap di mèsi avèk sèt kote m ye anvan, New Jersey, paske m gen senatè Menendez avèk senatè Cory Booker ki vrèman sipòte mwen antanke prezidant òganizasyon sa, konprann ke mwen bezwen èd yo. Dènye retrèt ke nou genyen an, se senatè Menendez ki te keynote speaker pou nou, paske pou l montre fòs li ansanm avèk nou antanke òganizasyon, mwen di l mèsi. Mwen di mèsi avèk New York, e si m pral kòmanse di mèsi ba yo anpil wi, pa bliye mwen di nou gen 156 manm wi, avèk Assembly Romney's Bishop, avèk Councilwoman Farah Louis, Assemblyman Vernon Clyde, anpil, Rita Joseph, moun pral kòmanse fè jalouzi kounye an. Depi ou pa site non, depi ou site non, se sa w pral fè pou mwen, se make sure ke ou konnen ke prezidan lan di mèsi avèk chak grenn eli m yo, paske yo son on lidè enpekab, you know, ke w kontwole nan chak grenn eta. Imajine Arizona, men mwen gen sèlman Councilwoman Christine Ellis, son poto mitan fanm k ap travay tèlman di nan lakou, li wouj, wouj, pa bliye ni repibliken, ni demokrat, se pa sèlman demokrat yo ke n ap kòdone, n ap kontwole tout. Enben, pou lakou, pou afè S 396 lan, Senatè Menendez, Senatè Schumer, avèk tout lòt senatè, kòm mwen voye enfòmasyon sa yo ba yo, malgre yo pa t kòmanse avèk bill sa, chak fwa yo di wi a bill sa, chak fwa nou lobby yo pou yo di wi a bill sa, nou voye yon mèsi pou yo. Enben, nou te vle bill sa te pase an out avan recess lan, li pa t fèt, nou follow up avèk senatè yo, m espere l ap fèt avan ane an fini. Enben, jou sa pral fèt, nou menm nan New Jersey, nou bezwen fè yon gwo press conference pou nou di sa k ap pase an, epi pou nou aprann moun yo, oubyen edike moun yo enpòtans report sa. Sa vle di, aprè bill lan fin pase premye 3 mwa, n ap konnen tout enfòmasyon, epi chak mwa ankò, chak report la ap kontinye pou bay anpil enfòmasyon sou sa k ap pase pou gang yo, pou moun k ap fè gwo pwoblèm yo, k ap bay pwoblèm ann Ayiti. Alò, mèsi anpil. Vrèman, nou te pran plezi pou n te resevwa w. Nou wè ou te gen anpil nan djakout ou. E mwen espere regenyen w nan emisyon an pou n pale sou de bagay ke ou pa gentan pale la a. Men anvan w ale, kite yon pwen de kontak si yon Ayisyen ta swete kontakte NIAN, kèlkeswa eta ke nou reprezante an, yon pwen de kontak, depi yo jwenn NIAN, y ap jwenn eli, y ap jwenn reprezantan ke yo genyen bò lakay yo a, yon pwen de kontak pou NIAN, anvan n ale. So, avan mwen di sa, m ta renmen moun yo konnen de NIAN, nou panse pa sèlman de sekirite an, men nou panse bagay Ayiti an, li enpòtan pou nou kontwole de yon bagay, de tout on nivo, paske imajine nou pa janm gon anbasadè oubyen special envoy depi Daniel Foote te deside kite sa, eben pa bliye avèk NIAN, enfòmasyon ke nou fè yo, nou make sure ke te gon lèt ki pase avèk senatè yo, e pa bliye kòm nou wè ke gon nominasyon pou on anbasadè pou reprezante Etazini ann Ayiti. Eben, n ap kontinye travay. Jan w fèk sot di an, gen anpil pawòl. Eben, nou m espere la pwochèn fwa, n ap baze sou yon spesifik sijè, e de la ke nou ka deba li mye, e de la ke nou ka bay plis enfòmasyon. Pou nou menm, nou pa bezwen tann pou nou tande Josué Lexidor. Non, pou nou pale avèk NIAN, nou ka email nou at info@nian.org, se info, I-N-F-O, at national, ki se NHAEON.org. M panse ke li ta enpòtan pou ta mete li, pou moun yo ka konnen. E antanke chairwoman òganizasyon sa, m toujou di ke mwen toujou ouvè. M ap mete telefòn mwen, 973 55 61 80. An nou di, pa egzanp, nou nan yon eta ke nou pa ka jwenn èd nan eta sa, plis enpòtan, nou ka toujou rele pou nou ka fè koneksyon yo ansanm avèk. Youn nan bagay m ap di nou, mezanmi, m konnen nou bezwen anpil èd. Anpil bagay nou pa ka fè. Pa egzanp, moun ap rele nou, èske w ka sponsorize, èske w ka sesi, èske w ka leba. Bagay yo anpil nan men nou, menm nou menm ki eli yo. Imajine kote nou ye la nan Etazini an, bagay housing nan se gwo pwoblèm. Sa vle di pou w jwenn yon kote pou moun dòmi. Paske kay tèlman chè, pa gen kote ankò pou moun dòmi. Sa vle di, gen anpil koze n ap kontwole antanke des élus. Sa vle di nou oblije pasyan avèk nou. E nou menm, mwen menm, youn nan bagay mwen toujou di, nou pa pè ba w laverite. Ou konprann? Ba w sa k ap pase an, ke w dakò, ke w pa dakò, men se laverite nan lakou Ozetazini. Ankò yon fwa, mèsi Josué pou lenvitasyon e m espere ke nou pote anpil enfòmasyon e moun yo aprann de nou menm anpil antanke NION. Jan w fèk sot di an, ou te fè apèl lan, m di w sa n fè wi. Ou byen reponn. Wè, ou byen reponn e nou rann nou kont epi kominote a konnen tou ke NION ap travay anpil, se sèlman NION t ap travay underground pou sèten ka. E li trè enpòtan pou piblik lan, pou piblik lan se li k bòs ou, e il est vrai que ou eli pa pou sèvi kominote ke ou reprezante a, se pa sèlman ayisyen men e sansibilite ou genyen pou Ayiti fè ke e tout sa ki konsène peyi a, enben li konsène ou tou, e vrèman li enpòtan pou kominike sou sa nou fè, e jan mwen te di w li off mic. Mèsi anpil, nou te pran plezi pou nou te resevwa w nan emisyon sila. Mèsi. Vwala, e se te ak nou Chairwoman Charnette Frédéric ki li menm t ap pote anpil enfòmasyon sou òganizasyon sa a ki se The National Haitian American Elected Officials Network ki se NHAEON ki li menm regwoupe yon ansanm de eli ameriken dorijin ayisyèn ki ap travay nan peyi Etazini.